Medam e mesye, nou pote yon bon jan enfòmasyon pou ou jodi an. Kisa li ye? Prezidan Jovenel Moïse deside fè tande tout nèg ki fè prè nan ONA yo on fason pou yo kapab konnen kòman ONA ap jere nèg sa yo ki fè prè ladan yo. Semèn pase nou te tande Youri Latortue. Jounen jodi a, nou tande gwo potorik gason sa a ki se Reginald Boulos. Nou di, si se nan konsa Jovenel Moïse, prezidan peyi Dayiti, ap rele nèg yo youn pa youn, nou gen anpil fòs avèk enèji pou nou di ke Jovenel Moïse pral fè rele tout nèg ki te nan kòb Petro Caribe a. Alò, n ap tann pou Jovenel Moïse fè rele tout nèg ki te brile kòb Petro Caribe a, ki te gagote madam e mesye, ki mete peyi Dayiti an reta nan sa l ye la. Alò, n ap tann Jovenel Moïse pou l rele tout gwo potorik gason yo nan peyi Dayiti pou yo reponn kesyon lajistis nan jou k ap vini la yo. Madam e mesye, nou pa konnen si non Jovenel ankò pral site nan kòb Petro Caribe a, nou pa konn si non Martelly, si non Lamothe, nou pa konnen, sof ke n ap tann Jovenel Moïse kontinye fè travay li menm jan l te rele Reginald Boulos avèk gwo potorik gason ki se Latortue vin reponn kesyon lajistis madam mesye vin tande gwo potorik gason Reginald Boulos kap pale nan mikwo Dan Devan TV. Nenpòt ki lè pou n ale, pou n reponn yo. Se sou konbyen kòb odisyon te dewoule, Doktè Boulos? Nou p ap bay detay, son anketè yo byen di nou ke odisyon an son odisyon sekrèt. Nou pa gen pou n bay detay. Men nou menm n ap kontinye nan ideyal souverènte nasyonal, inite nasyonal, jistis sosyal, konstriksyon richès pou peyi a. Nou pa t janm pè, nou p ap janm pè. Mèsi bokou. M ap di nou dabò mèsi. Mèsi. Nou pa t janm pè. Nou p ap janm pè. Chanjman nou mande a, n ap pran l kanmenm. Yo pa ka fè n pè. Janm pè. Nou pa pè. Nou p ap janm pè.